Ou pa gen man, gen non pou manje, ou pa ka pran swen mari mwen, se marye mwen te marye avèk li, se mwen ki vin chache mari mwen. Cheri, annou ale pito. Ebyen, oke. Manman, mwen ale. Mwen pwomèt ou mwen pap janm abandone ou pou anye nan monn sa. Oke, pitit mwen. Manman, mwen pwomèt ou mwen nan monn sa. Oke, pitit mwen. 3 semèn aprè, mesye a deside kite kay manman l, ann swiv ansanm avèk mwen sa ki pral rive. Alo, bonswa, kiyès? Kisa, manman mwen lopital, nan ki lopital? Di mwen m ap vini talè. O Jesus, kòman li ye, li pa grav? Manman mwen lopital. Manman ou malad mwen lopital avè li ou dwe vini an ijans se bò lari a mwen jwenn li tonbe, se travay mwen ta pwale travay mwen deja anreta mwen pa vle kite li pou kont li. Cheri mwen pap ka soti ankò, manman mwen lopital. Kisa ou pa ka soti, ou pa kay ti granmoun nan lopital la, lè ou vini se ou jetan wa ale. Ou fou. Manman mwen wi yo dim ki lopital. Ou gen pou wè li tousa lopital la, ou pa pwale pou ou pa al pwan wont. Mèsi anpil ou sove lavi mwen, ou ede mwen, ou mèt ale wi men santi mwen pa pi mal. Non mwen pap kite ou pou kont li, mwen pap gen kè pou mwen fè sa, mwen prefè pa al travay. Bondye beniw. Mwen la pou ou. Manman kòman ou ye? Mwen pa pi mal pitit mwen mèdam ki sove lavi mwen an li ede mwen. Mwen kontan, mèsi anpil ou sove lavi manman ou mèt ale mwen gen nimewo ou nap pale mèsi anpil. Pa gen pwoblèm mwen ale, mwen ale. Mwen bouke a mesye sa depi yo di manman li li gentan fou li ale li kite mwen. Poukisa se pa mouri vye granmoun sa la te moun ou ta fou yo tou nou antere li. Kounya lè konsa mwen tap nan lari a mari mwen. Kòman ou ye? Mwen pa pi mal. Ou prale lakay ou kounye a. Se lakay mwen mwen prale pran lajan. Dam ki te mennen li a, li peye medikaman yo. Mesi anpil pou tou sa ou fè pou manman mwen. Pa gen pwoblèm, mwen pale manman mwen chak fwa mwen wè yon granmoun mwen sonj manman mwen. Se sak fè mwen renmen tout granmoun mwen toujou prè pou mwen ede yo. Manman nou se yon trezò pwoteje. Bon nan vye kay lèd sal sa pou nou met moun chita nou pa wont! E ou menm dam map tann ou lakay la ou bliye ou tap soti avèm nan. Cheri, kalme ou menm devan moun ou pa konnen kijan pou ou konpote ou. Mwen mèt soti pou kont mwen. Ou mèt ale babay. Bon mwen resi paka pa avèk madann mwen ankò li pa vle wè manman mwen paske manman mwen pòv. Sa vrèman tris se pa li ki swete pòv mwen byen renmen li. Mwen menn tou mwen byen renmen nou. Pito pitit mwen nan se avew li renmen, dam sa pa vle ou mwen paske mwen pòv, mwen pòv se vre men mwen rich nan kè mwen, mwen renmen tout moun mwen respekte tout. Mèsi. Men manman ou konn mwen renmen ou anpil, si tap dakò renmenl avèk mwen, mwen tap fèl pou fèw plezi e mwen renmn li anpil anpil. Na panc toujou mwen ale. Mesi anpil pitit fi mwen. Al mennen li lakay non pitit mwen konsa nou ta fè ti pale sou wout la. Ou vrèman bèl mwen renmen ou anpil anpil ou janti. Ou menm tou. Mwen prè poum kite a dam maledve a èske wap aksepte renmen avèk mwen? Wi mwen pa rayiw. Alo mwen bezwen nou ede mwen jwenn yon nèg ki bèl ki pa pòv ki pa gen manman. M pa kapab a kado ankò li atache ak manman pòv li a twòp map kòmanse twonpe li. Se la nou mete yon fen avèk katriyèm pati a. Nan katriyèm pati a, ou gentan dekouvri dam nan pa kapab tolere mesye a ankò, li oblije pral twonpe mesye a paske mesye a twò atache ansanm avèk manman li. E malgre tout sa dam nan fè, mesye a toujou rete renmen manman l e respekte manman l. Kounye a, li enpòtan si w potko abòne pou w abòne pou w kapab jwenn pati 5 lan. E nan pati 5 lan nou pwomèt ou ap gen anpil anpil sipriz. Babay, a la pwochèn. E pa bliye si w potko gade pati avan yo, ou kapab rantre sou paj la gade pati avan yo, w ap konprann jan istwa bèl, w ap konprann lanmou manman genyen pou pitit li e lanmou pitit la genyen pou manman l. Se la nou mete yon fen pou jodi an, n ap vini ak pati 5 lan pou ou.